Maten an, m kwè l enpòtan 102.5 pou nou fè yon rapèl. Le zénith de la radio. PDG Rony Colin, li menm ki mete radyo sa a la dispozisyon nou. M kwè l enpòtan pou n salye l, se pa lè yon moun mouri pou nou onore l. Answit, nou salye tout oditwa lan, manifestan yo, lidè politik yo, moun pitit Desalin yo, ke moun tou ki aletranje, tout moun ki sou rezo sosyo yo, ki te fè pwomosyon pou emisyon sa a. M vrèman kontan salye yo. E nou salye tout moun anndan peyi an, soti nan chofè taksi moto, peyizan, elèv lekòl, etidyan, ti machann, nou tout, klas mwayèn, pwofesyonèl yo, e boujwa tou ki peye taks yo. M kontan lidè politik yo, m salye nou maten an. Pa rapò yon sitiyasyon ki panike tout moun, li te enpòtan maten an pou n te pale sou antèn radyo lan. Bonjou tout moun e bòn ekout, nou pral pase kèlke minit ansanm pou n kòmante aktyalite a. Wi, mentnan, Senatè Moïse Jean Charles, avan nou vini sou diskou chèf leta, ki konpreyansyon de sa ki genyen nan lari Pòtoprens? Pa Pòtoprens sèlman, plizyè vil anndan peyi a jodi a. Kòman w konprann sa? Nou sou, depi dimanch, jodi a, jedi, sa fè katriyèm jou, senkyèm jou peyi a mouvmante. Tande byen. M kwè ke jodi a, gwo peyi yo, elit ekonomik yo panse ke yo ka jwe avèk pèp ayisyen an. Sèton, jou fè bra tonbe nan dlo, se pa jou l plonje. Nou nan kafou, Jovenel Moïse nan tèt pa l, sitou aprè manif dimanch lan, li menm Madouin Zéphirin, nan tèt pa yo, mouvman an p ap rive a bout li, Sou baz dimanch lan, plizyè santèn milye moun pran lari, Jovenel Moïse palan, sitou nòt anbasad amerikèn vin, anbasad Kanada vin sòti an, nan tèt Jovenel Moïse, li pase etap lan, yo kontan, y ap pyafe, y ap fete. Poutan, sa m te vle di tout pèp ayisyen an, nou pral etidye lòt fòmil pou Jovenel Moïse, Senton m pa pral antre nan afè zam, m pa pral antre nan sa. Men, kòm jodi a, volim manifestasyon sa yo, plizyè santèn milye moun soti nan lari, Jovenel Moïse toujou akwoche l sou pouvwa a. Kidonk, nou mande yon lòt solisyon. Jodi a, m te ka di w Senton, nou gen yon reyinyon demen maten. Non sèlman n ap ouvè bra nou pou n pale avèk tout pati politik yo nèt, pou n jwenn yon gwo konsansis. Men an menm tan tou, n ap reyini tou avèk moun ki anndan estrikti pa nou pou n bay yon veritab, sa n rele yon lòt kalite mobilizasyon pou n fini avèk Jovenel Moïse. Pèp ayisyen tande byen, nou fè tout sa nou konnen, pandansetan gen de lòt fòmil nou poko itilize e n ap rive la pèp ayisyen. Jovenel Moïse pa bezwen pè, li mèt fete, li mèt pyafe avèk Adon Zéphirin, men nou menm, m kwè ke pèp ayisyen an kanpe, yo p ap fè bak, se nan okazyon sa a, jodi an, nou te vle pale avèk peyi an, pou nou di yo, mobilizasyon yo p ap kanpe, pou nou di yo, nou pral vin avèk lòt fòmil nan kad seri mobilizasyon sa yo. Jodi an, moun ki kwè Jovenel Moïse pral rete sou pouvwa a, yo twonpe. Epi tou, swa yon nòt anbasad pa ka fè nou sezi. Paske nou konn wè bagay sa yo deja. M t ap tande diskou Jovenel Moïse la 7 an. Nan diskou an, nou analize 3 pati nan diskou a. Nan premye moman, nan diskou an, li gen yon aspè, yon ave, sa n rele Jovenel Moïse montre li enpwisan. Li montre sistèm nan bwè l. Men fò Jovenel Moïse konnen se sistèm nan ki mete l sou pouvwa. Se menm bato di bato farin yo ankò. Kòm yon egare, li pran peyi an, li livre l bay laboujwazi. Li pran tout gwo lajan peyi an, l al depanse l pou laboujwazi. Nan achte yon pakèt vye machin nan men laboujwazi. Yo fin ranmase tout lajan peyi an nan men l, aprè yo lage l. Dezyèmman, m te wè nan diskou misye a, gon pati, sa n rele yon repetisyon. Se toujou dyalòg, se toujou pwomès. Nou pa etone pou bagay sa yo. Gon twazyèm pati nan diskou an, sètadi misye ap pwovoke nou lè l di li gen pwoblèm, men li pa ka desann chwal li nan mitan rivyè. Ban m pale avè w Jovenel Moïse. E m ta swete peyi a tande byen wi. M sonje Jean-Claude Duvalier te di, on bon kavalye pa desann cheval li nan mitan rivyè. Sa se 1. M tande Henri Namphy te di, pa manyen chouchou, si w manyen chouchou w ap brile. Sa bon 2. Lè Jean Bertrand Aristide ta prale, li te pale nan samdi, Li di nan lendi maten, se li k pral ouvè pòt Palè Nasyonal. Epi nan dimanch Jean Bertrand Aristide ale. M pa konn si w konprann. Jodi a, nou abitye avèk bagay sa yo. Kidonk, nou menm Sentò, nou kwè ke peyi an rive nan kafou pa rapò sitiyasyon ekonomik ke nou t ap anonse depi desanm nan peyi an. Jodi a, se nou menm aktè politik yo, nou, tankou Moïse Jean Charles, menm si moun atake m semèn sa a, m p ap reponn ou. Sa m bezwen, m bezwen yon akò politik avèk tout sektè nan peyi an, m bezwen yon inite avèk tout sektè nan peyi an, m pa bezwen konnen èske se òganizasyon peyizàn, èske se òganizasyon fanm oubyen ouvriye, oubyen pati politik de goch oubyen de dwat, tout moun, fò n fè yon veritab fwon komen e nou lanse apèl la, nou pitit Desalin ki anndan FOP, nou ouvè bwa nou bay tout aktè politik yo pou n fè yon veritab fwon komen. Pou n al mete Jovenel Moïse atè e pou n dote peyi a yon Pa rapò avèk apèl sa a, senatè Moïse, senatè Moïse, pa rapò apèl sa a, ou di fòk gon fwon komen, tout pati, yon antant nasyonal a tout pati politik sou kesyon sa a. E mwen aprann genyen yon rankont, yon seri de rankont ki ap fèt ant tout pati politik yo pou jwenn yon konsansis, kote gen plizyè pati tankou OPL e tandot. Èske nou menm nan nivo Pitit Desalin oubyen FOP, nou chita avèk yo pou n gade, pou n degaje konsansis sa a? Èske nou fè pati de diskisyon sa yo? Trè byen. Ann ale rapid, ou konnen lari a li priyoritè, ann ale rapid, senatè. M pa konn si nou tande m trè byen. Ann ale, ann ale. Atravè FOP, nou chita avèk anpil estrikti politik. E dènye estrikti politik m kwè nou chita avèk se mesye dam sektè demokratik yo. Men m kwè nou jwenn akò avèk anpil antite. M kwè si m pa pibliye l yè, m va pibliye l jodi a. Kote ke nou dakò pou n al nan kou kasasyon, n al pran yon prezidan. Prezidan sa a, li genyen kòm misyon pou l mete bò kote l oubyen nou pral mete bò kote l yon konsèy deta, ap gen 10 moun ladan l, yon moun ap sot nan chak depatman plis yon moun nan dyaspora fè 11. Apre sa nou pral fè jijman moun fon Petro Caribe yo, paske nou pa pral fè kite yo arete moun epi pral fè jijman yo pou menm sa k rive nan pwosè de la konsiderasyon pou rive nou an jodi a. Apre sa, nou pral anndan eta jenero a. Eta jenero a, Senton, fò m di w byen nan sa n ap travay yo, ke m kontan, anpil moun dakò avèk nou jodi a, pou n rive a sa n rele taboula rasa. Otomatikman Jovenel Moïse pati, palman ap pati, palman ki deja disfonksyonèl, e an menm tan tou CP ap pati. E kounye a, manman penmba ki pou pèp ayisyen an, se sa n rele eta jenero a. Ladan l, nou pral repanse Leta, nou pral repanse sistèm sante nou, nou pral repanse sistèm edikasyon nou, nou pral repanse sistèm jistis nou. E nou p ap gen modèl fransè ankò, nou pral gen modèl ameriken an. Se pa lè yo arete yon moun pou se ou k ap bay prèv. Fò Leta gen prèv pou l arete w, pou pa l brile prizon pou granmesi. Jodi a prizon plen moun k ap brile prizon pou granmesi. Apre sa, nou p ap gen 30 senatè ankò. Nou pral goumen pou nou gen 10 senatè. Yon senatè pa depatman, Sa yo se pwopozisyon, sa yo se pwopozisyon pa Pitit Desalin nan kad diskisyon ke n ap fè yo la. Wi, men se pwopozisyon pa nou, men gon bon pati nou gentan negosye avèk anpil lòt sektè, ki yo menm tou vin avèk pwopozisyon pa yo, nou gentan dakò avèk yo, e nou menm tou n ap vanse avèk ide sa yo. Kidonk nou p ap gen 30 senatè kòm m di w, nou p ap gen 118 depite ankò, epi nou p ap gen yon gouvènman. Donk sa vle di senatè Moïse, nou sou wout pou n pwopoze nasyon an yon altènativ aprè Jovenel nan diskisyon ke n ap fè yo la. Egzakteman. Sa vle di, gen de aktè ki te gen eleman pa yo, y ap ajoute yo nan sa nou te gen nou epi nou fè yon fizyon de lansanm ide yo, de lansanm pwopozisyon yo. Men mwen menm, kòm ide pa nou, sa k poko negosye avèk lòt kanmarad yo, se kesyon 10 senatè, sa vle di yon senatè pa depatman, epi kesyon 9 oubyen 10 ministè pou nou genyen, epi nou pral pran tout lajan sa yo, n al lage yo nan vale Latibonit, pou n al fè pwodiksyon nasyonal nan peyi an, n al lage lajan sa yo nan edikasyon, nan sante piblik, pou nou pa gen yon lopital ki pasyan yo ki anndan l, yo pa ka sipòte sant lopital lan. An menm tan tou, pou nou renouvle angajman nou, pou nou redefini koperasyon nou, pou nou gen yon sistèm de kredi anndan peyi an ki fyab. Chak etidyan ki sòti anndan inivèsite pou yo gen yon liy kredi pou yo. E se la nou vle ale. Epi tou, nou pral ranmase karaktè nou pou nou mete an plas yon estrikti pou nou eksplwate kesyon min ki lakay nou yo. An gwo, m kwè nou travay, n ap travay tout bon e nou vle rasire peyi an, p ap genyen yon Leta se Repiblik Pòtoprens, p ap genyen dyaspora ki vle vin lakay li, vin patisipe nan aktivite politik, aktivite ekonomik pou yo bloke yo ankò. Nou pral pran mezi pou sa. Bon, mèsi anpil, Senatè Moïse Jean Charles. N ap tann pwopozisyon sa yo vini pou tout pati yo siyen l, e antant sa a, se antant sa a popilasyon ap tann pou ke finalman nou sòti nan sa n ye la. Mèsi anpil, Senatè Moïse Jean Charles. Mèsi anpil. Vwala. Antouka, mèsi Senton. M kwè l te enpòtan pou n te pale avèk peyi a maten an, pou n mete tout moun an konfyans, ke moun ki nan dyaspora a, ke moun ki nan peyi an, sitou Senton. Lè m nan lari an, m wè ki akèy ni moun ki kanpe sou do kay yo, Moun ki nan lari mwen ki akèy yo ban m. M angaje m tout bon sou vi m pou nou defann peyi an, defann tout kategori moun ki anndan peyi an. Nou menm, n ap pèdi tout tan nou nan angaje nou nan batay politik sa a. Sèt fwa si, m vle rasire pèp ayisyen an, Ayiti sou wout pou n fini avèk sistèm sa ki la a, pou n vini avèk yon nouvo sistèm. E m vle di tout peyi an, ban nou yon ti tan, n ap travay, tout moun nèt. M konnen n ap soufri, m konnen nou pa kapab ankò, m konnen nou grangou, men n ap fè tout sa nou kapab, tout konsesyon, menm moun ki lènmi nou, n ap pale avèk yo pou n sòti avèk yon solisyon pou Ayiti, pou n fini avèk Jovenel Moïse e pou n dote peyi an yon nouvèl altènativ. Vwala. Ke Bondye beni pèp ayisyen an. Mèsi anpil, senatè Moïse Jean Charles ki lanse apèl a linite sa e diskisyon yo deja antame. Selon sa li di nou la, nou prale nan lari a rapidman avèk diferan repòtè nou yo. Fòk nou pote presizyon sa, se pa New York bal la t ap fèt, se pito New Jersey. New Jersey, bal Sweet Micky a te gen pou l te fèt e sou inisyativ plizyè gwoup ayisyen nan vil sa, sou fon de pwotestasyon, enben, otorite vil sa oblije cancel bal sa, anile bal Sweet Micky te gen pou l fè nan New Jersey. N ap tounen, kiyès ki la? Kiyès repòtè ki la? Jèson ki la? Jèson, di nou ki nouvèl? E fòk nou di Yvenson gentan rive la, li kite Akayè. E Jèson, nan ki zòn ou ye, ki nouvèl? E pou koulye la, nou twouve n Pòtoprens. Men fò n di maten an, e nan diferan zòn kote nou pase, tankou Taba 27, wout nasyonal nimewo 1, Klèsin, zòn sa yo, sikilasyon an li kòmanse reprann, pa genyen twòp barikad. Pou koulye la, nou twouve n nan mache plizyè òganizasyon nan opozisyon an yo menm yo t ap fè, kote lè w rive devan Etnoloji, yo deja mete kawotchou nan lari a, yo mete dife ladan l. Lè w rive bò Fakilte de Dwa, yo mete kawotchou, rive nan ri de la Reyinyon, pou koulye a gen plizyè kawotchou, gen wòch nan lari a, men fò n di, jiska prezan lapolis toujou byen konpòte l, jiska prezan lapolis toujou byen konpòte l, men nou gen avèk nou lidè a Make pou Chanje a, sitwayen ou an dirèk, mwen salye, wi, m salye zanmi pa m, mwen salye Dener Seko, m salye tout ekip Zenith la, pèmèt mwen salye le majisyen Metteur Anodin. Donk, sa dwe entèpele chak grenn sitwayen, menm jan li entèpele m antanke Angelo. Li pa entèpele m antanke dirijan politik, òganizasyon politik nan Make pou Chanje. Kòman w konprann gon gwoup moun ki manje plis pase 4 milya de dola, yo kòmanse peye kòb sa sa fè 2015. Donk, jounen jodi sa pou moun sa yo ap fè labirent nan radyo, pou y ap di rapò yon enstitisyon regalyèn ki se Lakou Siperyè dè Kont, yo mete nan kesyon. Donk nou pou pwofite espas sa pou nou kontinye bay moun yo konsèy, yo gen pou devwa pou yo fè sa yo rele pouvwa an kasasyon. Donk jounen jodi a, si mwen menm m te kontan m t ap jere lajan leta, m te manje kòb Petro Caribe a, m t ap konstitiye kabinè davoka m, mwen menm antanke Angelo, pou m afwonte nèg yo. Donk m pa ka konprann pou gwoup nèg manje kòb la jouk jounen jodi a pou y ap fè popilasyon ayisyèn nan la leson. Se nan optik sa jounen jodi a, nou menm nan Make pou Chanje, nou akonpanye pèp ayisyen an pou nou di mesye sa yo pou yo restitiye kòb la pou mesye Jovenel mete li a la dispozisyon lajistis. Donk, se yon bagay ki klè. Nou pa ka konprann pou peyi, yon ansanm de peyi ki di se peyi zanmi Ayiti, le Canada, la France, les États-Unis d'Amérique, pou yo ap sipòte mesye Jovenel. Nou di yo desolidarize ak mesye Jovenel paske nou konnen pèp ameriken an se yon pèp de moralite. Si mesye Jovenel. Egzakteman. Men se sa fè nou menm nan Make pou Chanje nou di fòk gon tranzisyon demokratik. Se pa yon tranzisyon dezastrez menm jan avèk tranzisyon Privè a. Pou al repwodui menm bagay ki genyen. Se Privè ki koz nou gen Jovenel jounen jodi a. Privè manje kòb la tou. Privè manje 33 milyon dola nan kòb Petro Caribe a. Se sa fè nou menm n ap mande pou Sipeyè dè kont fòk li menm arete deba a. Donk se nan optik sa, nou menm nou klè, nou konnen klèman to ou ta, lajistis gen pou triyonfe. Fòk nèg yo pran kòd kanmenm, paske pèp ayisyen an pa gen dwa pou y ap peye kòb. Bon, mwen menm Samuel Bernard, kòdonatè Lid Ayiti, nou la paske antanke gwoup k ap goumen kont koripsyon, enpinite e inegalite ak enjistis sosyal, nou panse nou gen plas nou nan tout mouvman revandikatif pasifik ki vize mande redisyon kont. Nou menm nou la. Nou kwè prezidan de la repiblik la, li konstitiye on obstak pou stabilite peyi a, li konstitiye on obstak pou dewoulman yon pwosè jis e ekitab kont tout moun ki patisipe nan dilapidasyon fon. Petro Caribe a, an patikilye, men tout lòt fon ke peyi a te dwe benefisye an jeneral, nou kwè ke prezidan an, li dwe rann li disponib, li dwe demisyone, paske l gon pwoblèm de lejitimite. Anplis de sa, li gon pwoblèm de moralite politik. Paske lè prezidan an kontinye ap di nan radyo li pa kowonpi, li pa kowonpi, se di l di ke radyo jounalis yo se jij yo ye. Se panse l panse peyi a fè l konfyans. Non, peyi a pa fè w konfyans, mesye le prezidan. Nou pa bezwen nou antann pou nou rete nan lari a jiskaske nou jwenn depa Jovenel Moïse. Jiskaske prezidan an rann li disponib a la jistis, men jiskaske tou nou chavire sistèm nan ke prezidan an li reprezante jodi a ansanm avèk yon majorite parlemantè e de lòt moun ki anndan de lòt sektè ki kenbe peyi a an otaj, ki pa vle li antre nan yon tranzisyon. Dener, pou kounye la, nou pral rive avèk Abel Loreston. Abel Loreston, an dirèk ou nan mach la, e sa k pase nan lari a la? Efektivman, nou nan lari a, paske nou konnen jodi a, se tèt tou de Jeriko ke n ap fè, tèt tou de Jeriko ke nou di deja, n ap gade Dener Cephon, yon gwo gason k ap pran anndan peyi a, avèk emisyon Gran Matinal, Dener avèk tout lòt estaf ou yo, m salye w. Antouka, nou nan lari a ankò pou nou di popilasyon ayisyèn nan k ap tande nou la atravè Zenith FM, e nou salye majistra Rony Colin, nou salye tout militan pitit Desalin yo, tout militan Fanmi Lavalas yo, tout militan ki nan lari a jodi a la, pou nou di non avèk sistèm sa. E se tout Jeriko sa n ap fè jodi a, se pou nou fini avèk rejim peze souse sa, pou nou fini avèk Jovenel Moïse, paske jis sa senbolize efeksyon, fòk Jovenel Moïse kite peyi a pou l mete l a la dispozisyon lajistis ayisyèn pou ke l kapab reponn avèk zak banditis Lasalin yo, donk yo, epi achen kap vòlè yo, epi pou li reponn, paske lajan sa pa sèvi pou devlopman de peyi a. E vwala, vwala, Dener, se deklarasyon Abel Loreston. Ebyen pou kounye la, Gerson, Gerson, nan ki zòn ou ye la kounye a ou menm? E pou kounye la ke mach la, li nan angle ri La Réunion e ri Pave, e gen kawotchou k ap boule, gen treto yo mete nan lari a, yo mete wòch. Donk mach la ki kontinye ap monte pasifikman, men lapolis jiskaprezan toujou byen konpòte l parapò avèk mach la, yo menm y ap sekirize Dener. Nou pa konnen si gen kesyon. Vwala, mèsi anpil Gerson, mèsi anpil. Ban nou pran yon ti poz, Milien. N ap tounen touswit. Dimanch, ki nouvèl? Alò, nòmalman, se son fò di w, nou abouti avèk premye tou lan. E nou rive, an di, e pakou lan ki fè se sòti devan REDS, e sòti devan REDS, ri, e desann nan ri Sent Onore, pase ri de la Réunion, monte nan zòn Lali, ri Pave, ebyen, yo retounen rantre nan ri Kapwa. Ebyen, nan moman n ap pale la, se premye tou lan ki fèt. E nou gen yon sitwayen ki bò kote n. Sitwayen, ou deja ou an dirèk sou Zenith FM, nou fè premye tou lan. Alò, kisa 7 tou sa li menm li senbolize pou ou antanke Ayisyen? Bon, m ap salye tout moun, se Richardson Bigot, e m gen anpil zanmi nan Zenith. Luni, ansyen, ansyen zanmi, toujou zanmi. M salye Blondy ki te kòlèg mwen nan FIH 2000, donk m chaje zanmi kondisip. E alò, ansyen, wi, ansyen kòlèg nan Zenith, m ap salye yo. Mesye, mèsi pou travay n ap fè pou peyi a. E mwen m panse ke kòm Ayisyen, jodi a la m pa ni kòm jounalis, m pa ni kòm avoka, men m se yon Ayisyen ki konprann nesesite kòman èske afè yon moun bon pou neglije afè tout moun. Donk jodi a gen anpil moun ki nan manifestasyon, se pa ke yo nan mizè ekstrèm, men yo wè nesesite pou vin goumen pou nou chanje yon sistèm. Sistèm se pa chanje yon prezidan, ni yon minis, men chanje yon sistèm vle di ke repanse tout bagay yo, fòs nan fè lekòl, inegalite sosyal ki genyen jodi a, yon peyi moun ap rich nèt, lòt ap pòv nèt, donk nan ki peyi? Ou konprann? Donk edikasyon an, yon pòsyon bon edikasyon diferan, timoun pa gen lòt edikasyon. Donk chanje sistèm nan se pa chanje Jovenel sèlman. Wi, Jovenel kòm yon moun ki gen yon manda pou li fè yon bagay pou nou, nou pou l al fè yon bagay pou nou, e jodi a la misye nan tout sa k sal, daprè sa Kou Sipèryè dè Kont di ki se yon enstitisyon repiblikèn, e jodi a, Jovenel ka fè yon bagay ki pi saj, ki retire kò l e ki bay lajistis fè travay li. Donk mwen menm la, nou pati pou dezyèm tou a la, nou la pou jis bay li menm. Vwala Studio, se yon sitwayen li menm ki t ap bay enpresyon. Deja, se premye tou lan. E ki premye tou lan. E nòmalman. e nou rive devan Kafou Meteoroloji. Nou pral pale avèk yon lòt sitwayen, sitwayen an dirèk sou Zenith. Alò, pou kisa prezans ou nan lari a jodi a la? Prezans mwen nan lari a, n ap batay kont Jovenel. Nou la pou n fè pwosè Petro-Caribe. Avèk Jovenel, pwosè Petro-Caribe pa ka fèt nan peyi a. Jovenel se premye moun ki epengle nan kesyon kòb Petro-Caribe a. Konprann, Jovenel detounen lajan Leta. Nou di ke nou menm ki nan lari a, Petro Challenger yo, nou di batay sa a, fò Jovenel ale pou pwosè Petro-Caribe fèt nan peyi a. Alò, kisa 7 out sa a senbolize pou nou menm antanke Petro Challenger? 7 out sa a pwouve ke se yon bon miray. Miray la se Palè Nasyonal ke Jovenel kache dèyè l, ke 7 out sa senbolize ke n ap kraze miray la. Ou konprann? Nou la pou n fè 7 out nasyonal pou n kraze miray Palè Nasyonal la kote Jovenel ye a. Vwala, toujou, fò n di sitwayen yo menm ki trè detèmine e deja. Èske kantite moun ki te demare nan manif sa a, inisyativ sa a, èske li ogmante dimanch? Wi, Tonton, se okou de la wout, gen de moun k ap rantre nan mouvman an. A vrè di, de tanzantan, nou wè mouvman an li menm k ap entansifye, gen moun k ap rantre. E vrèman, nan moman li te deplase nan zòn lès la, ebyen se pa menm konfigirasyon an. E kounye a la, gen plis moun ki anndan mobilizasyon sa a. E deja fò n di, vrèman, se yon aktivite ki reyini anpil moun. Fò yo di sou Zenith. Ebyen nou an dirèk sou Zenith, nou salye tout oditè Radyo Tele Zenith yo, nou salye oditwa. Ebyen aktyèlman la se ekspedisyon an k ap fèt nan bouda Jovenel Moïse kòm vòlè, kòm enkilpe ki gagote lajan Petro Caribe a. N ap pase sou tout fòm pou n kapote Jovenel, paske Jovenel gagote kòb ki te pou fè wout, pou fè lekòl, pou fè lopital. Ebyen nou menm nan Molegap, nou menm jodi a, fòk gon tranzisyon de ripti ki pral reponn ak bezwen nou menm ki pi mal, nou soufri twòp, nou nan grangou, nan mizè, y ap fizye nou nan katye popilè, nou di fò Jovenel ale, se tèm tou a, n ap pote boure tou dwat anndan palè nasyonal, ke yo touye nou tout anndan, si yo kapab, paske nou di se dènyè faz la, nou va bloke, dènyè tou a, anndan palè nasyonal, wi, n ap double fòs nou, n ap mache pran tout militan, n ap mache pran tout pwogresis, tout Ayisyen ki konsyan ke Jovenel se yon vòlè, li pa ka rete nan palè nasyonal, li dwe al penitansye nasyonal pou l al remèt lajan l vòlè a, lajan ki pral pèmèt tout Ayisyen viv, e nou bezwen yon lòt sistèm. Tout moun ap pale de sistèm, yo pa di ki sistèm yo vle. Nou menm, nou bezwen sistèm sosyalis pou tout moun viv tankou moun. Paske menm Jovenel pale de sistèm, pandan li ki sistèm nan? Anba Jovenel, nou pral nan palè nasyonal. Gen yon bagay jodi a pou n fè remake. Nou nan yon batay kote ke lajenès deside pran yon lòt wout. Ki lòt wout nou pran? N ap pran yon lòt wout kote ke nou di, depi w ap vòlè nan Leta w pa ka la. N ap pran yon lòt wout kote nou ap mande tout redistribisyon richès peyi a. Nou pa ka aksepte yon nèg 45 a manman l. Nou pa ka aksepte yon nèg 35 an gen 2 papye, papye bak, papye bak 2, epi li nan inivèsite l fini, l pa ka jwenn travay. Nou di nou fini ak sistèm sa a, e sistèm sa a nou pral mache pou n kraze l. Nou pa bezwen konn ki pri, kiyès, ki jenerasyon k ap jwi l, n ap kraze l jodi a. Abel Dorcéon, ou an dirèk sou Zenith, ou nan mouvman la, alò kisa 7 out sa a reprezante pou ou menm antanke patizan? Alò, wi, trè byen, trè enpòtan. N ap salye Seto ki nan estidyo, n ap salye Miray, e nèg revolisyonè a, n ap salye, nou tou voye sipò nou avèk direktè radyo a ki se Mèt Morin. Nou salye w, nou salye w, tout moun nèt. Jounen jodi a la, nou nan lari a, nou di ke n ap fè 7 tou de palè nasyonal, 7 tou, sa vle di ke le chif 7 ki senbolize le chif de la pèfeksyon. Kan ou wè la pèfeksyon, sa vle di ke ou wè la trinite, ebyen ou wè le Pè, le Fils et le Sentespri k ap kanpe avèk le pèp ayisyen ki di twòp san koule anndan peyi a. Nou di twòp san koule, lapolis tonbe, jounalis tonbe, inifòm ap tonbe tou bò, tou bò pa bò, toupatou. Ebyen nou di ke fò nou fini avèk rejim souse e souse peze sa. Kidonk nou pa la ladann ankò. Ebyen nou menm ansanm òganizasyon politik de lopozisyon, nou te ekri Jovenel Moïse yon lèt tou louvri pou nou te di Jovenel Moïse akoz de enkonpetans li, li pa kapab dirije. Lè sa a li te enplike nan dosye grèf la. Ebyen jounen jodi a, li endekse nan rapò Kou dè kont lan. Kidonk li se yon prezidan ekipe, li se yon prezidan endekse, m ta di ke li t ap viv nan lakoripsyon, li t ap benyen nan koripsyon, ebyen nou di ke li toujou yon lòt ankò ki se vòlè. Piske Jovenel Moïse gen tout tit sa yo ansanm avè l, nou vin di ke misye se yon. un homme immoral, li pa ka antre nan pouvwa ankò. Dakò, mèsi anpil Dimanche. Jodi a, nou pran lari a avèk tèt de Jericho sa, n ap kraze pou ke nou tonbe. Dakò, studio, ou mèt pran antèn e n ap tounen talè. Dakò, mèsi anpil Dimanche, fòk nou di aprè plizyè sektè, gwoup ki ekri de nòt pou pozisyone yo pa rapò a konjonkti la e mande demisyon prezidan repiblik la, nou ka di konsènan fowòm sektè prive a, fowòm ekonomik sektè prive a ki te ekri yon nòt ki fè konprann ke ni palman an, ni prezidan an yo fè pati de pwoblèm nan e non de solisyon an. Genyen konferans episkopal ki te ekri e ki prèske gen menm pozisyon an, federasyon pwotestant elatriye, plizyè pati politik yo gen menm pozisyon an. Enben, genyen yon inisyativ, genyen plizyè ekriven ayisyen, plizyè gran ekriven ayisyen ki yo menm ekri yon lèt ouvèt pou mande prezidan repiblik la demisyone. Lèt sa a ki fè anpil konsiderasyon. Èske m pa ta gentan fè yon lekti pou oditwa Zenith yo de lèt sa a? Plizyè ekriven, m ava site non yo toutalè pou nou, yo kote yo mande prezidan an pou li fè yon kraze kite sa. Ban m kouri li l pou nou rapid. Citoyennes, citoyens, nous ne sommes pas d'accord avec la façon dont nous sommes gouvernés. De cela, nous sommes tous convaincus aujourd'hui. Ce consensus puissant est porteur d'une vague qui s'est amorcée il y a quelques mois et qui ne s'arrêtera pas. Le spectacle dégradant que le président de la République, le gouvernement et la majorité parlementaire donnent à la nation et au monde est honteux. Nous vivons en direct la déroute d'un gouvernement dépassé, juste préoccupé à sauver ses privilèges et son butin, mal acquis sur le dos de la nation. Nous sommes indignés, mais c'est signe que nous sommes vivants et pugnaces. Cette descente aux enfers de la nation est la conséquence d'un système social basé sur l'exclusion et un trop-plein d'inégalités se traduisant en politique par une succession de régimes ou de tentatives autoritaires. Loin de tout principe d'équité et de justice sociale, nous n'en voulons plus. Nous saluons le courage des hommes et des femmes de ce pays, des jeunes en particulier qui, refusant par milliers de baisser les bras, se battent contre l'obscurité qui veut nous recouvrir et la rue rebelle, incandescente, imprévisible, déverse sporadiquement ses coulées de rage et de frustration légitime à travers les villes, criant : Nous n'en pouvons plus d'avoir faim. Nous n'en pouvons plus de souffrir de la négation de nos besoins élémentaires pendant qu'on nous dépouille. Dans la vie de chaque peuple viennent ces moments où il doit engager son histoire et son destin. Il est venu le temps du changement. Nous unissons nos voix à celles qui demandent la démission du président de la République. Mais disons-le d'emblée, haut et clair, aucune transformation durable de notre société ne se fera sans que soient prises en compte les valeurs et les principes qui seuls peuvent assurer l'avènement d'une société plus juste, solidaire et fraternelle. Ban m repran ti pati sa pou nou. Paske se li ki pratikman fondman lèt la. Dans la vie de chaque peuple viennent ces moments où il doit engager son histoire et son destin. Il est venu le temps du changement. Nous unissons nos voix à celles qui demandent la démission du président de la République. Mais disons-le d'emblée, haut et clair, aucune transformation durable de notre société ne se fera sans que soient prises en compte les valeurs et les principes qui seuls peuvent assurer l'avènement d'une société plus juste, solidaire et fraternelle. Aucune construction démocratique n'est possible en Haïti sans la réduction des inégalités. Sans une nouvelle éthique et des moyens pour soutenir le service public dans la valorisation du bien commun. Aider à construire cette démocratie, mais surtout croire que c'est une construction possible. Tel est notre combat. Pour l'heure, il nous incombe de prendre les décisions qu'il s'impose, sans perdre davantage de temps et dans l'union. L'union fait la force, construisons-la cette union. Prenons au mot les propositions de nos représentants économiques et sociaux, religieux, communautaires, associatifs. Construisons un gouvernement d'unité nationale. Construisons une stratégie prioritaire de redressement de l'état de droit. Cela fait des lustres que nous parlons de conférence nationale, d'états généraux, mais rien de cela ne sera possible s'il n'y a pas de confiance autour de la table. Ayons le courage de dire tout haut là où le bât blesse, la méfiance, les jalousies, les rivalités, le marronnage, les soifs matérielles nous divisent et nous paralysent surtout. Construisons la confiance et la tolérance pour avancer vers des solutions qui nous rassemblent, qui nous ressemblent et nous rassemblent. Le premier acte susceptible de restaurer la confiance est la tenue légitime du procès Petro-Caribé, une étape essentielle dans notre processus de transformation. Petro-Caribé sera le procès de nos douleurs que nous n'avons pas pu évacuer ensemble après le 12 janvier 2010. Ce sera le procès de tous les génocides éparpillés dans notre histoire. Ces morts qui attendent que nous les libérions de notre mémoire endormie. Le procès Petro-Caribé sera surtout l'occasion pour chaque Haïtienne et chaque Haïtien de s'interroger sur le rapport que nous entretenons avec le bien public, ce qui appartient à tous et est bon pour tous. Et puis, préparons-nous à voter quand le temps viendra. Préparons-nous à voter dès aujourd'hui, mais sur la base de politiques, de stratégies et de programmes d'intérêt national et local à l'édification desquels nous aurons contribué individuellement et collectivement. En particulier dans le cadre de nos organisations institutionnelles, professionnelles et communautaires. Le mot qui sauve aujourd'hui est ensemble. Nos jeunes l'ont compris. Le mot de la survie est relation. Relation entre les générations, relation entre les quartiers, relation entre les groupes sectoriels, sociaux et professionnels. Que les filles et les femmes d'Haïti continuent leur avancée vers les territoires sociaux et politiques, comme ces femmes au Soudan au cœur de la révolte contre un régime décrié. Ensemble, sans fausse pudeur, dépouillés de nos égos, trop lourds pour nos vies, relation avec nos sœurs et frères haïtiens de la diaspora qui souffrent avec nous, qui veulent participer avec nous au grand chantier de nos reconstructions de notre société. Nous n'avons plus beaucoup de temps. Il n'est plus question de s'adapter, vaille que vaille, à un système qui ne fonctionne plus. Plus question de se taire et de faire semblant que les choses vont changer comme si cela allait de soi. Citoyennes et citoyens, nous, écrivaines et écrivains haïtiens, voulons continuer d'être utiles à la nation en maintenant vive la parole qui alerte, questionne, critique et suscite la conscience critique. Nous voulons d'un État de droit pouvant nous garantir un vrai procès Petro-Caribé historique. Nous voulons de vrais projets sociaux en faveur des populations vulnérables. Nous voulons des politiques publiques cohérentes favorisant la production nationale, l'investissement, l'éducation pour tous, les libertés individuelles, la liberté d'expression, la culture. Nous invitons chacun à jouer son rôle citoyen et travailler à l'avènement de l'Haïti que nous voulons. Ou wè se ekriven k ap ekri vre. Moun ki siyen lèt ouvèt sa a, e lèt a la nasyon sa a ke yo siyen an, se Goutchève Lavoix Opon, ekriven, Guy Régis Junior, James Noël, Néhémie Pierre Dahomey, Marie André Etienne, Franck Etienne, Evelyne Trouillot, Jean d'Amérique, Lionel Trouillot, Dieu-Lemerson Petit Frère, Barbara Prézeau Stephenson, Gary Clan, Ketly Mars, Jacques Adler Jean-Pierre, André Fouad, Yannick Lahens, Gary Victor, Béo Monteau, Jean-Robert Léonidas, Verley Dabel, Mirline Pierre, Elsie Surena, Anthony Phelps, Mehdi Chalmers, Guy Gérald Ménard, Eddy Toussaint Tonton Guy, Faubert Bolivar, Mackendy Orcel, Stephen Martelly. Donk se Stéphane Martelly, padon, se ansanm ekriven ki siyen tèks sa ke m sot li la, pami yo des écrivains.